E bèybèy la, se yon bagay ki serye. Mwen menm Ti Birèt, pou jan m reve m wè ki jan fanm nan fè bèy la devan mwen. Nan dòmi an, se kòmsi m te wè m te devan ti matmwazèl la wi. Epi m pran tan wi, m sòti jous a jou pou lòt bò a, pou m al ofri l lajan, li di l pa bezwen lajan. Mwen menm m bezwen konnen, nèg Latibonit m ye, m tèlman gen pwen nan bouden wi, bon mwen fò m tou tèlman bay misye a. Mwen menm, pou jan m konnen, granmoun sa konnen m, epi l al ofri madanm mwen kòb, m pral kwaze avè l la. Mesye, se jan w wè m fè rèv la wi, se jan m fè rèv la wi. Tankou se lè chen reve wi, tankou se lè chen reve wi. Se jan w wè m fè rèv la wi. Epi ti kòmè a pa wont non, li pa vle pran lajan. Li pa vle pran lajan paske se yon lajan chango. E, men ti jenn bwèy la wi. E, ou kwè nonm sa pral kenbe kòlèt an mwen, mesye, mwen Ti Birèt, mesye. A pa m ki t ap gad an blag, mezanmi. Men ti jennonm nan wi. Oh! Bon mwen menm m ap mete m an dispozisyon. Sa l fè l fè mwen menm. Ah, bon mwen m gen mwen nèg Latibonit tankou mwen. Mwen nèg Ti Birèt m ta fè fèt la fè de moso ansanm avè misye. Mwen t konn sa m pral fè granmoun sa la. Ey granmoun. Banm di w, e konprann ou pa konprann? Hein? Kouman m pa konprann nan pitan wi? Kouman m pa konprann nan? Èske frekan w frekan ki fè w al ofri madanm mwen kòb la? W pa konnen madanm li ye? Mwen pa ofri madanm mwen kòb mezanmi. Wi, w ofri madanm mwen kòb, madanm mwen di m sa. E frekan w frekan. E se sa k fè m lè swa m dòmi an, m reve tankou se chen an wi. Men m ka sakaje w wi. Ou ka sakaje m wi. Ou tande sa m di w granmoun? Ou tande? Èske w tande sa m di w granmoun? Èske w tande? Ou tande? Ou disparèt ou sou mwen la. Fout fè lèt la fè de moso sou ou la. Se mwen ki moun Ti Birèt. Baba.